Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Ou ta renmen konnen kisa w dwe fè si madanm ou otoritè? Rete la, n ap vini. Avan tou, mwen vle remèsye chak grenn nouvo abòne mwen yo. Menm ide videyo sa, se youn nan nou ki te mande m pou m fè li. Donk, pa neglije fè menm jan ansanm avèk li, toujou kite kòmantè pou nou, pataje e abòne avèk chanèl la. Jan yo defini l nan kilti pa nou an, yon fi otoritè se lè li yon lijanboje. Sa l di se sa, sa l vle fè a se li l ap fè, sa l di w fè a se li pou w fè. Donk, yo di fi sa a se yon fanm ki otoritè. Madanm sa a se yon madanm ki otoritè. Men, an nou pa chita sou definisyon an twòp. Kisa ou menm ou dwe fè si ou gen yon madanm ki otoritè? Premye sa w dwe fè si madanm ou otoritè se chèche konprann rezon ki fè l konsa. Mwen konnen ke sa m di a ka parèt bizar pou ou. Men kite m di w, an nou sensè ak tèt nou, nou chak nou gon grenn zanno kay òfèv la. Kidonk, kit se ou, kit se madanm ou, nou gon grenn defo kote ke menm nou menm n ap goumen kontre li. Sa vle di, si madanm ou otoritè, premye sa w dwe fè se chèche konprann li, paske gen anpil rezon ki ka koz yon fi vin yon madanm ki otoritè pi devan. Premye rezon ki ka koz sa, se fason li te leve. An nou pran egzanp yon jenn tifi k ap grandi nan yon fanmi monoparantal. Se manman l sèlman li wè devan je l, afè papa li pa konn sa. E manman an sòti chak jou leve sòti al chèche lavi. Li kite l nan kay la pou li voye je sou 4 ti frè, 4 ti sè ki nan kay la. Donk depi tou piti, timoun sa li gon kwa sou do l, li gon obligasyon ke li pa t mande, men ki vin sou do l. Paske se li k pi gran. Se li ki dwe voye je sou ti frè ti sè yo. Pa mande Bondye, manman an vin arive mouri. Kidonk, se li menm kounye a ki pou sòti pou al chèche pen kotidyen pote bay ti frè ti sè yo. E se pa sa sèlman, se li menm tou ki dwe di yo kisa yo dwe fè ak sa yo pa dwe fè. Depi tou piti, li pa menm gentan jwi anfans li, ni adolesans li e menm jenès li. Donk, yon fi konsa gen 70 pousan chans pou l vin yon moun ki otoritè san li pa menm rann kont. Paske se depi tou piti l ap di lòt men kisa yo dwe fè, men sa ki bon, men sa ki pa bon. Lavi a menm ansenye l pou l vin yon moun ki otoritè. Sa m di a la, li pa d'une façon générale. Li pa pou tout moun. Gen fi ki grandi konsa, men ki pa vin devni yon fi ki otoritè pou sa. Men, nou pa dwe jeneralize ka a. Tout moun pa menm. Gen fi, fason l te leve fè l vin yon fi ki otoritè. Gen brimad li pran, sa fè l vin yon moun ki vrèman di. Dezyèm rezon ki ka koz yon fi otoritè, se si li te sibi vyolans. Sa tou, li kapab se lakay li oubyen deyò mezon li. Yon fi ki te sibi vyolans, vyolans seksyèl, kèlkeswa tip de vyolans lan, oubyen tou ki te leve nan kay la, ki te jwenn papa a wi, men papa a ki li te jwenn nan, se te yon tafyatè ki ap bat li, ki ap bat manman l, ki ap fè yo pase nan je zegwi, kidonk li gon move imaj de gason. Li grandi depi tou piti avèk yon move konsepsyon de gason. E malchans pou li, lè l vin gran li pa arive fòme oubyen chanje ideyoloji sa li gen de gason an. Sa konn pèmèt ke moun sa li vin yon fi ki otoritè. Si yo te fè kadejak sou li. Humm kite m di w, ou menm ki vin mari fi sa, ou ka pase kèk move moman. Paske lè l wè w, li pa sèlman wè w antanke mari l, nan ou, l ap gade papa l. Nan ou, li wè pil jenn gason lè l te piti ki te fè kadejak sou li yo. Donk, si blesi sa pa geri, sa ka koz fi sa vin yon fi ki plis ke otoritè. Li ka vin yon fi ki lwijanboje. E twazyèm rezon ki ka koz fi sa vin yon fi ki otoritè, se yon bagay tou natirèlman. Sa fè pati de li menm, sa fè pati de tanperaman l. Tou natirèlman, li renmen dirije. Tou natirèlman, li lwijanboje, li p ap koube l, se li menm ki pou fè e defè. Sa konn soti tou natirèlman nan tanperaman moun nan. Donk se rezon sa ki fè ke ou dwe chèche konprann madanm ou. Chèche konprann pou ki rezon li se yon fi ki otoritè. Lè ke ou fin konprann li, ou fin konprann rezon ki fè li konsa, se tyen aske li menm li konsyan ke li otoritè. Kite m di w. M pa vle di l enposib, men li vrèman difisil pou yon moun chanje si li pa konsyan de eta l. E lè m di w pou li konsyan de sitiyasyon an, se pa chita pou w annik rete chita epi w panse w pral wè madanm ou k ap mache nan kay la k ap di, M otoritè, m otoritè, m otoritè, m otoritè. Non. L ap difisil pou yon bagay konsa rive. Lè w ap tann pou li pran konsyans ke li otoritè a, ou menm antanke mari l ki bò kote l, fòk ou akonpanye l. Fòk ou fè l wè. Se pou mete l chita pou pale ansanm avèk li, pou fè l konprann ke men kisa li gen lakay li ki pa nan avantaj ni ou ni li, ki pa nan avantaj fanmi an. Ni tou, gen yon fason nou konn fè sa. E sesi li valab pou lè 2 bò yo. Lè moun nan gen yon defo, se pa ke pou ap di moun nan, ou menm, tankou bourik, ou menm, gade, non, se pa atake pou ap atake l. Se pa lanse pou ap lanse de pwopo pou ap di l konsa, tankou sesi, tankou sela, tankou se lòt bò. Non. Se pa konsa l ap vin pran konsyans de eta l, si tout fwa li pa t konn sa deja. Se mete l chita avèk respè e konpreyansyon pou ou pale ansanm avèk li. Twazyèm sa w dwe fè se pran pasyans ak li. Mwen konnen ke li yon ti jan fatigan pou non sèlman moun nan pran konsyans de eta li epi pou wè ou poko ka wè yon chanjman. Menm si li pran konsyans, menm si li di w l ap kite sa, epi ou still poko ka wè yon chanjman. Mwen konnen ke sa ka yon ti jan fristran, men kite m di w, yon èt imen se pa yon machin, se pa yon wobo ou ka annik retire l, oubyen se pa yon èkondisyone ou ka annik retire l sou cho ou fè l bay van frèt. Lè w pa vle van frèt ou fè l bay van cho. Non, se pa konsa. Moun nan p ap ka chanje toudenkou. Se sa k fè, fòk ou pran pasyans avè l, paske chanjman an l ap vini youn apre lòt. Katriyèm gwo desizyon ke ou dwe pran lè ke ou gen yon madanm ki otoritè, se kòmanse enpoze w. Men, avèk respè e dousè. Wi. Se pa annik chak sa l di l pral fè oubyen chak sa li vle fè, chak sa li di pou timoun yo fè, pou w annik di non, se ou menm ki gason kay la, o, tèl bagay p ap fèt, tèl sesi p ap fèt. Non. Se pa konsa pou w enpoze w. Pandan w ap enpoze w la, ou dwe enpoze w avèk respè e dousè. Yon desizyon ou wè li di ki dwe pran, ou menm ou wè ki p ap bon pou fanmi an, ou kapab di, bon, desizyon sa a ke ou vle pran an, li p ap bon pou fanmi an, li p ap an favè fanmi an. Kidonk, desizyon an p ap ka pran. Ou fè li avèk dousè, avèk respè. San ou pa oblije ofanse l, san ou pa oblije blese l. Peti a peti, w ap enpoze w, w ap aprann li tou ke ou menm, dènye desizyon an kapab soti lakay ou. Senkyèm gwo desizyon ke w ap gen pou pran, se pa neglije mande èd. Pa neglije wè yon espesyalis. Pa neglije wè yon lidè ki gen sajès. Paske, konesans vo plis ke lò. Yon bon konsèy vo plis ke lajan. Donk, goumen pou fanmi w. Pa bliye, konsèy sa yo nou bay la, nou pa bay yo pou nou priyorize ni gason an, ni fi a. Nou bay yo pou nou kapab ede fanmi an. Paske yon madanm ki otoritè, li pa bon ni pou li, ni pou mari l, ni pou timoun yo. Se pa yon bon egzanp. Pa ezite mete like pou mwen, abòne si w potko fè sa. E pataje videyo a, voye l bay yon fanmi, asireman ki nan anpil difikilte. Voye l bay yon mari ki pa konn kisa pou l fè avèk madanm sa ankò. Li pa konn kisa pou l fè avè l. Pòdyab malere a. Voye l ba li. Pa kenbe videyo sa pou kò w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.